Byenvini sou chanèl la, jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou kote nou pral pale w de animal ki bay kowonaviris la. Nou pa pral pale w de kòman li bay kowonaviris la, men nou pral pale w de tout karakteristik d'animal sa, paske animal sa se yon animal ki vrèman danjere. Fò w pran prekosyon pou w pa atrape maladi sa tou, e anvan w pran prekosyon pou w pa atrape maladi sa, fò w konn ki animal ki bay li e fò w konn ki karakteristik animal sa. N ap di w, si w renmen travay n ap fè a, pa bliye abòne w avèk chanèl la, pa bliye aktive klòch notifikasyon pou te ka resevwa tout videyo nou lage sou chanèl la, e n ap di w pa bliye kite yon kòmantè pou di sa w panse de animal sa e sa w panse de chanèl nou an. N ap di w rete branche, n ap tounen apre yon ti poz. Nou retounen pou nou te kapab pale w de animal ki bay kowonaviris la. Animal ki bay kowonaviris la, li rele pangolen. Pangolen an se yon mamifè e pangolen an gen 3 karakteristik de pangolen. Gen pangolen jeyan, gen pangolen kou e gen pangolen de Lend. Pou pangolen an siviv, li manje foumi, li manje tèmit e li manje bèt ki pa gen zo, tankou sansi oubyen nou ka di tou vètè. Pangolen mal la avèk pangolen femèl la, yo rankontre sèlman lè pangolen femèl la bezwen mal. Lè pangolen femèl la bezwen mal, li chache yon mal. Men pangolen femèl la avèk pangolen mal la, yo pa mache ansanm. Yo se 2 bèt ki mache diferaman. Pangolen akouple, li bezwen 2 mal. Li pa bezwen 2 mal pou l akouple nan sans 2 mal k ap fè rapò seksyèl avèk yon femèl, men li la pou l asiste yon konba antre 2 mal. Sa vle di gen 2 mal pangolen k ap goumen e pangolen ki rive bat la, l ap fini pa akouple avèk pangolen femèl ki se te asistant konba a. Pangolen fè pitit se nan sezon sèch yo, kote nan tan ki pa gen lapli yo, ant mwa me ak mwa jiyè. Chak bèt gen yon dire de vi. Pangolen an tou li menm li gen dire de vi pa l. Pangolen an li dire ant 8 an a 13 an de vi. Se te premye pati nan mamifè sa kote nou te pote prèske mwatye nan enfòmasyon pou ou. Nou gen lòt enfòmasyon ke n ap pote pou ou toujou. N ap di w, si w renmen travay n ap fè a, ankò yon fwa, pa bliye abòne w avèk chanèl la, pa bliye aktive klòch notifikasyon an pou te ka resevwa tout videyo nou lage sou chanèl la. E n ap di w pa bliye kite yon like pou ankouraje nou e pou di nou kontinye fè travay n ap fè a. N ap di w n ap pre w ankò sou menm chanèl sa pou yon lòt videyo ki se Ed Prod.